pa ka nan bagay sa monchè. An, yè dimanch m ba w 8000 goud, jodi a w vin kote m ou gentan di m ou pa gen kòb, m pa ka nan bagay sa. M pa nan bagay sa. Ou pa pral travay chèf? M pa pral travay jodi a non, ou mèt met pantalon sou w al travay. Ou pa tande pòt la ap frape, ou pè reponn nan. Kiyès sa? Ok. Cheri, te di w ban m kòb la, de kòb la m vin la, m ta m achte konvès ak konfrè a wi. Li pral mouri. Mouri? Ah, m konnen kaka te mouri wi. Mete w deyò, al jwenn nèg ou a. Ah, m ale. M pa ka nan bagay sa monchè. An, yè dimanch m ba w 8000 goud, jodi a w vin kote m ou gentan di m ou pa gen kòb, m pa ka nan bagay sa. M pa nan bagay sa. Ou pa pral travay chèf? M pa pral travay jodi a non, ou mèt met pantalon sou w al travay. Ou pa tande pòt la ap frape, ou pè reponn nan. Kiyès sa? Ok. Cheri, te di w ban m kòb la, de kòb la m vin la, m ta m achte konvès ak konfrè a wi. Li pral mouri. Mouri? Ah, m konnen kaka te mouri wi. Mete w deyò, al jwenn nèg ou a. Ah, m ale.